Machann, konbyen ti bannann sa? Konbyen ti sa, machann? Konbyen ti sa? 50 goud, bebe. Oh, sa 50 goud, machann? Cheri, oh, mete, oh, ou pa mete konbyen m mete l? Konbyen sa, konbyen sa? 50 goud, cheri. Oh, 50 goud? 50 goud, Ah, machann. Ah, sa, ah. Cheri, vin fè m bon, vini, vini. Ah, ok. Ban m di w. M pa wè kliyan. Ah, ban m gad sa mwen, ban m gad sa. Oh, 50 goud, machann. Kot sa k 50 goud la? Ah, machann, ah. Ou genlè pa, ah, ou pa souvan. Ban m gad, ban m gad sa. Men machann, ou peye sa pou, ah, machann. Talè, ok. Talè. Gade non, yo pa 3 pou 25? Ah, machann, ou ka ban m 3 sa pou 25? Sa? Ay di 3 pou 30 dola. Atan, machann, kot sa w di m 30 dola? Ok. Ah, cheri. Talè poko, ban m gade ti bagay. Konbyen sa, konbyen sa, konbyen sa? 50 goud yo ye. Voye kliyan mwen ye, dat w ap fè m vann jodi a ou vin la w ap fè m pa. Ok, m ba w 3, w ap ban m 3 pou 25 dola? Ah, machann, ah, cheri, ou wè m vle. Men gade, men sa, ah, machann. Bon, bon, ok, gade, ok, ok, gade sa, gade sa, ah, machann. Cheri, w ap kraze komès la nan men w wi. Ah. Pitit mwen, vini cheri. M ap mete pou ou. M pa ka ba ou 3 pou 25. Oh, m ap pèdi lajan kòb eskout ki nan men m. M pa ka ba ou l konsa. M ap ranje w, m ap ba ou, m ap ranje w, ok? Enben mete l non. Men, fò w retire sa, m pa bezwen sa non. Ok, pa retire, bagay sa pou m t al tou kòde deja, m pa bezwen sa. Li pa gen. Ah, ou mèt chanje sa machann, m p ap pran sa. M p ap pran sa. M ap chanje l, m ap chanje l. Manje, oh, met ranje pou ou. Mennen bit mwen. Ok. Oh, machann, kot sa w mete a la? Bon, kot patat la? Kot ti patat la? Kot ti patat la? Bon, m mete yon ti patat pou mwen, manje w deja. M pa ka ba w ranje de fwa. Ok, machann, ok. Ah, e ti patat sa, ti patat sa, konbyen kilo patat sa? 50 goud? Li pa 25 goud? Non, ah, machann. Men bouda sa tou kòde deja, ah. Ok. Eh, mete yon lo pou mwen, mete yon lo pou mwen. Fè rapid. Oh, kot sa? Mezanmi, oh. Ah, cheri, ou pa vin plenyen la, ou pral fè yon bèl chodyè manje la. Men mwen, si w vle, w ap pran ti kann mwen la. Prese vit machann, m tèlman prese la. Hein, wi, m ap peye w talè, cheri, talè. Ah, manman. Ok. Eh, sa fè konbyen? Sa fè konbyen? Dat m pa wè w nan menm ou konn achte. Poukisa w fè sa? Oh, machann, chache sa chire, ou mèt ban m yon lòt. Oh, wè. Oh, ah, machann. Chache a chire. Oh, men, la, l ap tonbe. Ou mèt, non, ou mèt ban m kenbe sa. Chanje chache a. Ou mèt chanje l. Oh, oh. Chanje chache a mwen. Oh, ah. Chanje, chanje chache a pou mwen. Hey, machann sa w gen? Vòlè, machann, vòlè! Vòlè! Machann, misye, nou pral boule l! Nou pral boule misye la! Gade n ap souse! Mesye, ann ale! Vin ak gaz la! Nou pral boule misye! Vin ak, vin ak, ann ale mesye, vin ak gaz la! Boule! Mesye! Kanpe! Kanpe la! Mache! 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 Oh, pou konnen met la! Kanpe la! Mache! Mesye, sa gen la? Misye peche, misye peche. Non, mesye, misye merite mouri. Kote nèg, kote nèg, pa gen gaz? Wi! Tande, tande, tande. Misye merite mouri vrèman. Men, ban m di nou yon grenn bagay. Nou tout nou dakò, sa pa kokayin, pa vre? Non. Sa vle di, an reyalite, misye pa gen lòt bagay li pral fè, li pral bouyi sa pou l manje, pa vre? Wi. Misye, men kote nèg kaka ou, kote nèg avèk gaz la? Tande, tande, tande. Kòm misye, poutèt li vòlè grangou, alò, grangou. Fon ti etire kawotchou a mwen. Fon ti etire kawotchou a mwen. Tiye l! Tiye l! Tiye vòlè a! E gade, gade! Bon, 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 ban m lage sa, bon, talè, talè, talè! Ban m lage l! Talè, talè! Ou wè pwopòt li? Sa vle di tout moun dakò ke misye grangou, pa vre? Wi. Sa vle di sa a, sa pa kokayin, pa vre? Sa vle di li pral bouyi sa avèk sèl pou l manje, pa vre? Wi. Kote nèg avèk gaz la? Rache l! Talè, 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 talè. N ap rache misye. Kot nèg a manchèt ki la pou rache a? N ap rache misye. Tande, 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 ban m di nou yon grenn pawòl pou nou rache misye. Pou nou boule vye kay la. Talè, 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 zanmi. Nou tout nou dakò sa? Se grangou l grangou, pa vre? E sa l ap mache fè? Nou tout, ya, ya, ya. Men sa l vòlè a. Men, kòm nou pral rache misye, misye pral travèse pou odela, pa vre? Nou gon grenn, dènye grenn sèvis nou pral rann misye. Kòm, malgre li vòlè, se vre, men nou tout nou dakò, nou tout nou dakò, se Misye gwo vòlè li ye. Yon gwo vòlè, gwo vòlè, gwo gwo vòlè. N ap rache, n ap rache misye. Men nou tout nou dakò ke misye se yon nèg, yon Ayisyen, li gen san wouj k ap koule nan venn li. Nou ka rann yon dènye sèvis, m pa konn si nou konprann non. Anvan n rache misye, kote nèg ki avèk gaz la? Talè, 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 talè. Men ki sèvis nou pral rann misye? Epi vòlè a pa wont l ap gade nou nan je ankò wi. Kòm poutèt de ti patat, kèlke grenn bannann, pèp djòl ou kòm poutèt kèk ti grenn bannann, poutèt kèk ti patat, li merite rache, li merite pann, e l dwe. Rache misye a, men nou konnen adrès nèg. Menm yon seri de nèg tèt siwo ki te ki manje lajan pou yo te konstwi Ayiti apre 12 janvye a. Clinton! Nou konn adrès misye. Nou konn adrès li. Di misye, rann misye sèvis sa, di l ki santans nou rezève pou nèg sa. Mezanmi. Donk, m pwale. Men nou konnen, m wè nou tout ki la a se yon pakèt jèn, menm jan avè m. Menm jan avè l. Pandan tout semèn nan m t ap reflechi sou yon grenn bagay. Ou konn sa m te reyalize? M te fini pa konprann si moun Matisan, Site Solèy Lasalin, moun mache chabon, te ka chanje lanmè a tankou lank nan syèl la pou yo ekri tout abi, tout krim Leta ayisyen fè nou jèn. Li t ap fin seche lanmè a. Menm syèl la pa t ap ka kenbe tout imilyasyon, tout desepsyon, tout soufrans, tout imilyasyon yo fè nou pran nan yon pakèt peyi, nan yon pakèt vye peyi ki pa menm gon istwa tankou nou, ki pa ka fyè de yon drapo. Nou mèt rache misye, mwen menm m ale. Nou mèt boule misye, mwen m ale. Mesye. Daprè sa m konstate, m wè se nou menm ki mechan. M mande w padon pou tout sa nou gentan fè w yo la. Paske sa fè nenpòt 10 nèg ki gentan pase la konsa. Mesye, se paske nou pa konprann mwen wi mesye. Jodi a fè 4 jou depi m avèk yon ponyen sèl nan pòch mwen mesye m ap manje. Fòk nou ka konprann mwen tou mesye. Imajine nou mesye, Matisan m soti wi mesye, Matisan m soti wi menn. Matisan m soti wi menn. Yo tiye manman m wi menn. Yo tiye manman m wi menn. M gen 2 ti sè menn, jodi a fè 3 jou yo pa manje nou menn. E pou sa m wè menn. Yo menn. Jodi a fè 3 jou wi menn. 3 jou depi m pa manje mesye. Yo tiye manman m devan m wi mesye. Yo boule papa m wi mesye. Mesye m vle nou. Nou konprann mesye. E mwen pou di nou mesye. Mesye. Mesye m pa gen pwoblèm. M mouri deja. Ou wè si m te tiye misye, se pi gwo peche nou t ap fè. Imajine yo mesye. Sa fè nenpòt 10 moun ki gentan pase la konsa deja. Si peyi a te gen yon lidè menm jan avèk misye sa k t ap pale ansanm avèk nou an, se pa konsa bagay yo t ap ye. Se pi gwo sèvis nou te ka rann mwen. Men sèlman, m pap gen chans wè 2 ti sè m yo k ap grandi mesye. Nou mèt fin avè m mesye. Nou pa ka fin avè w. Nou pa ka fin avè w. Se pi gwo sèvis ou t ap rann mwen wi mesye. Ayiti, Ayisyen, Ayiti, Ayisyen, Ayisyen se premye pèp nwa lib, premye pèp nwa lib, se sa. M sonje m ap li nan yon gwo liv, liv sa yo di m se liv yon gwo Bondye, Bondye Ebre yo, Bondye pèp Izrayèl, Bondye Jakòb, Bondye David. Wi, m li yon kote byen si, kote li di, se konsa yo va rele l de tit an tit pandan tout pelerinaj lèzòm sou latè. Mwen pa. Epi, mwen ap li nan liv sa a, mwen kontinye li, mwen wè yon kote li di, pèp mwen ap mouri fot de konesans. Pèp mwen ap mouri fot de konesans, fot de konesans, pèp mwen ap mouri. Pèp mwen ap mouri fot de konesans. Humm, èske se de nou, pèp ayisyen, Bondye sa ap pale? Paske m reyalize pèp ayisyen se sèl pèp, alò, m ta di youn nan pèp, youn nan pèp ki dakò ènmi l ba l zam pou l tiye pwòp tèt li, detwi pwòp tè l, tiye frè l, tiye sè l. Se sa k fè nou asepte yo ban nou PHTK, yo ban nou Pitit Desalin, yo ban nou MOPOD, yo ban nou la fanmi Lavalas, yo ban nou Je Pèp Je Nèf. Je Pèp Je Nèf, èske se de pati politik? Antouka, yo gen menm misyon. Donk, sa fè m santi pèp sa se yon pèp ki yon ti sans, yon ti sans, yon ti sans, yon ti sans. Sòt!